bon, man. Lè m chita konsa m ap bwè gwòg mwen baz. Bon bagay nèt. Te m rele Dave monchè pou l di m sa sa vle di lè w vin gade joure moun nan ap joure m wi. Kèt man. Fè m sanm ap rele m la. Kèt, depi w wè l rele m nan, l bare dwa, ban m reponn apèl li an. Alo, Clemson, zanmi pa m. Alo, Dave! Nèg anfòm wi patnè pa m, di m non sa k regle menm? A pa non frè m, nou poze wi patnè m. Monchè, m jis rele w la men ou konn nèg gon ti pwoblèm bagay. Kon nèg te fèk tou grandi menn. M pat gentan al lekòl menn. Kounya gon ti fanm map pale avèl ou konnen nap met may. Nap met may monchè. Gon ti fanm map pale avèl menn. Epi m wè ou konnen an vokal m tap pale avèl. An vwa. Wi epi m wè l voye yon mesaj ban mwen. M pa konn sa l vle di menn. Si w te ka di m epi m ta bay repons menn silvouplè. E sa l te ekri w la menn, ou pa genyen l nan yon ti papye ou ta li l menn, m ta di w sa l vle di menn. Wi m sonje m te make l nan yon ti papye la wi. M te make l nan yon ti papye. M wè l gen yon I, yon L, O, yon V, E. Avèk ti bagay ki fèk tankou yon festival la menn. Wi, Grèg, Grèg. Yon O avèk yon U. U, wi, gwo U. Oh shit! Mwen renmen w Clemson. Oh! Kòman sa Dave? Sa w ap fè m konsa menn? Ou konnen m nan manje legim menn, ou konnen m nan manje fèy? Kòman w pa nan manje legim nan menn? Mwen renmen w Clemson. Non monchè, non, non, w ap fè m pa pale ansanm avè w ankò wi menn, kòman w renmen m nan? Ya monchè menn, si w pa vle kwè m baz, ou mèt koupe apèl la menn. Koupe apèl la menn. Si w pa kwè m ou mèt koupe apèl la menn. Fèmen, ou konnen m konn kote pou m fèmen bagay sa mwen. Kòman w pa ka koupe yon apèl la menn? Kòman w pa ka koupe yon apèl la menn? A ben si w pa ka koupe l m ap koupe l pou ou menn. Gwo zago sa yo menn. Lè yo fin rele w pou yo mande w enfòmasyon epi y ap vin fè sou moun ankò menn. Gwo zago sa yo menn. M pa ka sèvi avè yo menm non menn. Kite m bwè gwòg mwen menn. Ok ok zanmim si w sot ri ak ti video sa abòne sou chanèl la bay nou ti klòch la epi tout video nou lage ap toujou rive sou an premye anpil.